Mwen pa t ap chwazi fè videyo sa non. Yon zanmi ki ekri m, li di m, Bro, yon ti nana m ap pale avè l, mwen mande l ki dat anivèsè l, so li chwazi pa reponn mwen. L ap fè m yon ta de kesyon dèyè kesyon m fin poze l la, poukisa, blablabla. So, mwen ekri w sou fason kòman w kapab ede m jwenn yon metòd pou m itilize pou m kapab konvenk fi a. Mesye, franchman, mwen pa t ap chwazi fè videyo sa. Ou konn poukisa? Paske mwen bay twòp prensip, mesye, sou sa nou anvi konnen de yon fi. Lè n ap kesyone l, men kòman, men ki metòd pou nou itilize. Ah, mesye, ah, mesye. So, antouka, ann ale, se devwa m, mwen la pou sa. Ann ale, mesye. Ou ta renmen konnen dat anivèsè yon fi. Yeah. Ann itilize ti metòd sa. Se pa annik parèt pou di, Babe, ki dat anivèsè w? Non mesye, non mesye, sa raz man. Yo, yon mal alfa p ap chwazi rive poze jan de kesyon sila nan tèl kontèks. W ap wè gen de metòd pwofesyonèl ki nòmal. Jan m te di l deja, tout sa w anvi konnen de yon fi, mesye, pa fè l resanti sa. Otomatikman, ou fè l resanti sa ou anvi konnen an, yo, gen tout chans kòmsi pou l eseye bare w pou l wè èske ou se yon gason total. Yeah. Ok, ann al itilize ti metòd sa. E se si ou pa kapab bon sou li. Yeah, ann ale. Ou anvi konnen dat anivèsè fi an. Natirèlman, dat anivèsè yon moun gen de bagay ki pi esansyèl ladan l. Premye bagay lan se mwa, epi dezyèmman se jou moun nan fèt la. Premyèman, pou konnen mwa moun nan fèt la, se pa annik rete pou di, Babe, nan ki mwa ou fèt? A mesye, a mesye, sa raz man. Ann ale. W ap kreye de sipozisyon, jan ke n te di l okòmansman, mesye. Pa fè fi a resanti ke se sa w anvi konnen. Ok, ann swiv ti metòd sa. W ap di l, Babe, sipozon yo ta ba w yon kouwòn pou w ta va kouwone mwa ki pi bèl nan 12 mwa yo, se kiyès ou t ap kouwone avè l? Yo, brother pa m, yon ti kesyon pyèj ou poze l nan objektif pou kapab konnen nan ki mwa ke l fèt. Poutan li menm, li p ap menm panse a sa. Èske w wè, man? Yo, ann ale. Mwa ke li di w li t ap kouwone a, san manti brother pa m, se mwa ke l fèt la. 100% verite. Yo, èske w wè, man? Yon senp ti sipozisyon, kote fi a pa menm panse ke se mwa li fèt la ke w anvi konnen. Ou wè la? Trè senp. Ok zanmi pa m. La, ou gentan konnen mwa ke l fèt la. Kounye la, ou pral bezwen konnen jou a. Sa, se deja fasil zanmi m. Sa w ap gen pou fè? Mwa ke l di w la, w ap felisite l pou mwa a. Moutre l ke se yon bèl mwa, egzakteman. Yo, moutre ke ou dakò a 100% mwa li chwazi a. Felisite l, konplimante l pou mwa, man. Lè w fin fè sa, w ap poze l ti kesyon sa dèyè l. Lè w fin felisite l, ou fin konplimante l, epi w ap di l, konbyen ou fèt nan mwa sa? Yo, 100% brother, l ap di, m fèt tan. Epi baw. Ou wè kòman l senp, byen fasil. So, kite yon kòmantè pou di sa ou te panse de videyo sa. Babay tout moun, randevou pou yon pwochèn videyo.